Nan afè gaz la, mesye sispann. Sonje m vin di nou li piblik. Pou nou pa di nou pa t konnen. M pran pèp la an temwen m vin di nou. Mwen vle lòd mete nan zafè gaz la. Mwen vle yon nèg ki nan biznis gaz. Paske mesye, nou pa plis se nou 5 ki nan biznis gaz nan peyi. Nou 5 sa, se pou nou konnen, se pou nou bay leta paske lè m achte gaz la kach, m ban nou kredi. Pèp la fò konn sa. Leta peye gaz la kach. Li vin vann nèg yo li kredi. Li ba yo kredi 30 jou. Men 30 jou pa ka 90 jou, 30 jou pa ka 120 jou, 30 jou pa ka 6 mwa. Mesye, 30 jou pou n konte byen se yon mwa li ye. Mentnan m mande minis finans lan, apati de jodi a n ap pale a la, se pou pran desizyon pou mesye sa yo pou yo bay yon lèt de kredi nan bank yo. Minis finans, m ap pale avè w, m kwè w konprann, m kwè w tande. Mesye yo si w ki bezwen fè komès gaz nan peyi a, y ap ba w yon lèt kredi. Paske nou menm se kach n achte gaz la. Lè 30 jou a rive, si yo pa peye w, w ap touche. Epi ou menm avèk gouvènè bank santral la, chita ak mesye yo tou. Jwenn bon jan mwayen pou lè y ap plenyen pou afè dola, pou nou, ou menm avèk yo pou nou konnen ki bò yo te konn jwenn dola lè yo te konn achte gaz la. Lè yo te touche 6 milya 400 milyon goud la, nan ki dola yo te chanje l.